Mes amours! Wouch, gade yon bèl timoun! Man! Sa pa Wè la, Kervens, fanm sa sipoze nan de pla men w. Gade, fanm sa la sou de ti chèz. Ban nou plezi. Fè nou enjoy nou. Retire stress. M la. Bonswa bèl timoun. Bèl ti panse pou m pote pou nou. Bonswa, mesye. Se pa m k fè yo, men se sou fason ke m byen wi, ou menm? Trè byen wi. So, mwen gen plis ke 5 minit. Mwen kanpe la m ap gade w. Mwen gen yon senp ti kesyon pou ou. Se nan zòn nan la w abite? Ajan imigrasyon, silvouplè? Sa w bezwen nan adrès mwen? Bon, onètman, m pa yon ajan imigrasyon. Men, adrès ou, li t ap itil mwen pou bokou. Paske sa gen lontan sa, m ap chèche yon moun pou m livre kè m. E m ta byen itilize adrès pa w lan. M ta livre kè m, sa w panse? Ou tonbe sou tèt? Non, m pa tonbe sou tèt. Okontrè, se kè m ki anvi deplase. E non w se kòman? Paspò m vin fè, akonpanye l a de bout foto. Non, se pa paske w vin fè paspò. Se paske panse m renmen revize bèl melodi. E m t ap kontan si non w ta tounen yon bèl melodi pou pase nan panse m chak maten, chak segond. Ou plis sanble yon ajan FBI. Si m ta yon ajan FBI, li t ap trè legal pou m arete yon moun tankou w. Arete yon moun tankou m? Sa w vle di pa la? Yo di w mwen vòlè deja? Wi, m tande sa. Oh, ajan yon mesye frekan, kote w konnen m? Sa gen lontan sa, y ap chèche bote lanati, yo pa janm ka jwenn li. E ou fè m konnen se nan men w ke l ye, se ou k vòlè l. That's why m t ap arete w. Pa pran nan bèl pawòl ankò. Kè m brize deja. Ti pawòl sa yo pa ebranle m. Bon, m te konn di menm pawòl sa yo tou. Men alafen m te vin fini pa konprann ke m ap toujou bezwen yon grenn mekanisyen ki pou repare kè m nan nivo ke l te brize avan. E asireman, se ak mekanisyen sa ke m ap pale la. Mekanisyen? Kòman yon mekanisyen pral fè repare yon pwoblèm ke l deja genyen? Sinon l t ap repare pa l lan? Sou menm liy ke w ye an. Yo fè m konnen ke yon doktè etidye pou l ka geri tout maladi. Men sa pa janm anpeche lè l malad se kay yon lòt doktè pou l al pran gerizon. Sinon l t ap geri tèt li. Se jis yon fason pou m fè w konprann ke w ap bezwen m, m ap bezwen w. Se sa vin pou mwen? Ban m deplase tande. E atan, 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 atan. Konsa menm? Ou ta pral ou kite m la, nan prezans mwen konsa, san di eskiz? Avrèdi, se pa yon bagay ke m t ap etone pou li. Paske se yon bagay ke w abitye fè. Yon bagay m abitye fè? M pa konprann sa w vle di an. Yo fè m konnen ke ou te deplase kite pòt syèl la san otorizasyon Bondye. Si w fè l devan Bondye ki Bondye, alevwa mwen menm ki se yon pechè, pou pa ta deplase sou mwen san otorizasyon m? Non pa m se Selta. E ou menm kòman w rele? Non pa m se Kervens. Se nimewo m ou bezwen, pa vre? Ok. N ap vin dirèk. Ok. Nimewo m se 754. Non, atan, atan, atan. M se yon nèg ki tèlman jalou, kèlkepa kapab gon moun k ap tande, ikonpri lanati. Li t ap enpòtan si w tape l pou mwen pito. Alright. Ok. Kontan mentnan? Ok. Non, se Celta. Aprè, bye bye.